Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Jodi an mwen pote yon lòt videyo pou nou. Jodi an m vin pale nou de yon lòt etap ki se poze aksyon. Nan videyo pase a, mwen te pale nou de yon etap ki se pran yon desizyon. Kounye a m vin pale avè nou de poze aksyon. N ap pran yon ti poz tou piti, n ap retounen. Si w potko abòne a chanèl mwen an, pwofite fè sa. Mèsi anpil, anpil, anpil. Bon, apre chak desizyon yon moun fin pran, li mande pou w aji an konsekans. Sètadi, ou dwe poze aksyon ki mache avèk desizyon ke w te pran. Donk, se tout sa ke w ap fè, ou fin deside fè l, men fòk ou poze aksyon. Si pa egzanp, m fin deside yon bagay, m pa janm fè anyen, m p ap janm kapab reyalize l. Donk, fòk ou poze aksyon. E m ap di nou sa, piga ou tann se kan tout kondisyon yo reyini pou poze aksyon. Ou gen yon ide, se lanse w, epi tout rès bagay yo ap vin aprè. Se piti ki mennen gwo. La seule chose, ou bezwen fè yon bagay ke w renmen, yon bagay ke w pasyone de li, yon bagay ke w prè pou fè tout sakrifis. Paske m kapab di w sa, reyisit yon moun se tankou yon match bòks li ye. W ap pran frap, w ap bay frap. Ou gen dwa tonbe, ou gen dwa kibite, men sa ki enpòtan, se pa ret atè, se kontinye frap frap pou reyisi nan sa ke w vle a. Defonse w, poze aksyon, epi w ap jwenn siksè. M ap envite w, ou menm ki te pran yon desizyon, ki potko janm poze aksyon, al poze aksyon, al poze aksyon, epi ou mèt kwè m, w ap jwenn siksè kanmenm. M ap envite nou tout ki potko abòne avèk chanèl la, abòne, abòne, pataje videyo a pou n kontinye ankouraje mwen e m ap kontinye travay plis pou nou. Ke Bondye beni nou e mwen renmen nou anpil.